Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Nou konnen mwen toujou pote ti konsèy pou nou, pa vre? E jodi a, mwen vin ba w yon ti konsèy kòman ou dwe valorize travay ou. Pe enpòt sa w ap fè a, li te mèt yon ti bak sirèt, li te mèt se yon ti sachè dlo w ap vann, aprann a valorize sa w ap fè a. Renmen sa w ap fè a, paske jounen jodi a, ou ka wè, ou nan yon ti travay, ou pa gade l pou anyen, poutan gon moun ki ta bay tout lavi l pou l te ka jwenn ti travay sa ke w genyen an, epi ou, pou ou menm ou wè se pa anyen ke l ye. Poutan nan zye yon lòt li ta renmen nan plas ou. Pafwa, chak jou nou wè nou leve nou pral travay, nou leve ak tout yon dekourajman. Se kòmsi se yon fado nou genyen sou do nou. E toutotan w santi travay w ap fè a, e chak jou fò w fè l, ou gen yon obligasyon, paske si w pa travay, ou p ap manje. Kidonk, ou gen yon obligasyon pou fè l. E se sa k fè m vin di w, nenpòt ti travay w ap fè a, fè li avèk anpil lanmou. Tout sa w ap fè, fè l avèk yon detèminasyon. Gen dwa metye w te aprann nan pwofesyon w, se pa sa w jwenn pou fè. Men ou dwe gen vizyon kote w prale. Paske pafwa nou soufri, paske nou di toutotan nou pa jwenn yon bagay ki ale, ki alinye avèk pwofesyon nou, nou p ap fè l. Lè konsa nou rete soufri. Poutan, si w gen vizyon, si w konn kote w prale, w ap pran sa toujou. Apre sa, pou w kapab reponn avèk bezwen w yo. Apre sa, piti piti, yo toujou di, zwazo ap fè ti nich li. Kidonk, pe enpòt sa w ap fè a, fè l avèk anpil lanmou. Pa pran l kòm yon fado pou ou. Paske jounen jodi a, ou ka bale, demen si Dye vle w chita sou biwo. Pa janm panse ke ou pral jwenn biwo a rapid rapid. Paske nou pa janm konn kote lavi ap mennen nou. Toujou reziye w ak sa w jwenn. Pa anvye sa lòt moun genyen. Bat pou toujou travay pou fè kòb mete nan pòch ou. Pa konte sou moun ki ka ede w. Valorize sa w ap fè a. Fè l avèk lanmou, epi w ap wè kòman l ap ba ou anpil randman, w ap fè siksè ladan l. Lè nou nan yon travay, lè nou fèk parèt, pa kouri ap pale de entèl, entèl, paske nou wè tout moun ap pale de li, paske nou fèk rive nan travay la, nou pa konn moun ki moun. Epi sa k konn rive nou ankò, nou konn di poukisa se mwen menm yo voye fè sa, poukisa se pa yon lòt moun yo chwazi fè l. Epi konnen w pa konnen, lè w wè ou nan yon travay, ou pi obeyisan, gon moun k ap swiv tout bagay. Ça se peut que demen si Dye veut, se ou menm ki vin sipèvizè. Paske pafwa, nou konn di konsa, oh non, se pa sèl mwen menm ki genyen. Pa janm travay an regadan kòmsi ap gade pou sa moun fè, ou menm pou fè tou, si moun pa fè, ou p ap fè tou. Toujou, menm lè yon bagay tonbe atè, lòt moun pa ranmase l, ou menm depi w wè l ranmase l, ou pa konn kiyès k ap gade w. Se grad ou k ap monte. Menm lè yo di w ti sousou, menm lè yo te di w so, ou menm ou konn sa w ap defann. Ou konn sa w ap defann, tande. Pa lè w rive yon kote pou wè moun ap pale moun mal, ou menm pou w rantre ladan l tou. Pito w tande, pa janm reponn. Paske yo menm, yo youn gentan konn lòt, ou menm ou pa konnen yo. Kidonk, fò w pran anpil prekosyon lè w nan yon travay, kòman pou w jere l byen. Paske lè w fèk rantre nan travay, w ap di se yon demon k fè moun yo sa. Moun yo toujou ap di konsa, a mwen m ap kite travay sa, y ap dekouraje w pou w ka ale, pou w ka sòti, yo menm y ap rete la pou yo ka konnen se yo menm ki pi bon, tande. Paske kòlèg de travay yo pafwa yo pa renmen nou vre, y ap mete nou devan pou yo gade mach nou. Kidonk pran anpil prekosyon, valorize ti travay ou gen nan men w nan. Sa w gen nan men w se li k di w pa w, tande. Pa wè yon travay jodi a, w di w pral nan yon lòt demen. Ou dwe stab nan tout sa w ap fè. Valorize sa w genyen, paske sa w genyen an, gon lòt moun ki gen dwa dezire l, li pa ka jwenn li, li ta vle bay tout sa l genyen pou l genyen l. Dakò?